mo nou pral pataje ansanm ki pral make veritableman e batay, batay ki fèt ki pèmèt ke jodi an, premye janvye 2025, ki make 221 lane endepandans peyi Dayiti, pou nou pa kite l, pou nou pa kite l pase sou silans. E nan okazyon sa, Konpatriyòt ayisyen frè sè mwen, ebyen jodi an la nou rasanble, nou pa rasanble konsa konsa, nou rasanble pou nou selebre yon dat, yon dat sakre nan listwa nou. Se pa yon jou tankou tout jou, se jou kote nou te pran lendepandans nou, se jou kote nou te kase chenn lesklavaj pou nou lib. Nou se Ayisyen, Depi premye janvye 1804, nou mete non nou nan lis nasyon ki te pran libète ak pwòp men yo, ak san yo, ak kouraj yo. E lè nou di sa, nou di nou soti nan ras moun ki te kenbe tèt djanm. Nou di nou soti nan ras moun ki konn batay, nan ras moun ki pa pè chay. Paske nou se Ayisyen. Nou pa bezwen pèdi memwa nan batay zansèt nou yo te mennen. Jou yo ka parèt fè nwa, bagay yo ka parèt tris se vre, men genyen lespwa. Yo mete, zansèt nou yo te mete kouraj yo ansanm, yo te mete fòs yo ansanm, yo te makònen, yo te fè yon chèn solidarite. E jounen jodi an, prezans nou chak ki la, li make yon siy solidarite. Sa vle di gen lespwa toujou pou Ayiti. Jodi an nou pap sèlman selebre 221 lane endepandans. Nou pa sèlman la pou nou vin pran yon ti soup joumou ansanm. Men ke chak kiyè soup joumou, chak bòl soup joumou, li raple nou batay pou nou te libere Ayiti, batay zansèt nou yo te fè pou libere Ayiti. E chak kiyè soup, Ke chak bòl soup nou pral pataje ansanm, li raple nou libète nou. Tradisyon soup joumou an, se plis pase yon manje, se yon siy viktwa, se senbòl revandikasyon nou. Nou se premye. Nou se premye pèp nwa ki pran endepandans nou, nou se premye pèp nwa ki trase chimen pou tout lòt nasyon ki te anba joug lesklavaj. Bonjou libète! Orevwa lesklavaj. Bonjou libète, orevwa esklavaj. Se pa ti bagay piti n ap pale la. Nou louvri pòt pou tout lòt pèp ki t ap viv anba chenn. Nou trase chimen libète. Jodi a nou kanpe sou zepòl zansèt nou yo pou nou di yo mèsi. Mèsi nou p ap bliye sakrifis yo. Ann kontinye kenbe lespwa vivan. Ann onore listwa n ak inite, ak respè youn pou lòt. Se ansanm pou n konstwi Ayiti n reve a. Se ansanm pou n konstwi yon lòt Ayiti. Viv Ayiti, viv endepandans, viv fyète nou kòm Ayisyen. Mèsi tout moun.